Alo cheri, kòman w ye la bebe? Ah, kòman w leve maten an la menm, ou te byen dòmi? Ah, m panse avè w anpil wi cheri, ou konnen. W ap vin lakay mwen jodi a la? M ap tann ou cheri, ou konnen depi w bò kote m, m santi m byen. Tout bon cheri? Ah, w ap fè m ri. Anben ok bebe, m ap tann ou. Hein, sa w di m ankò? Shit! Yo, e maten m pa gen kòb pou voye ba w lèt non min. E bon ti mawozo mwen la. Nenpòt sa m jwenn sou misye m ap pran l paske mwen m sou jwe bòlèt jodi an e menm. Ban m di w non, ou pa t pale avèk koze talan? Ah, sa misye di w? Sa n gen la? Anfòm frè m. Wi cheri. Fanmi fò ta regle sa mwen. Anben ok Yo, sa k pase frè m? M tcheke w pa di m bagay N ap pale talè cheri, n ap pale, n ap pale. Sa w gen zanmi? Kòm m ap pale nan telefòn w ap deranje m nan. Kijan misye ap pale avè m la? M vini kote w byen saj, yo ou ta antanke ti jèn, ta gentan rakwoche epi w pale avè m menn. Monchè, men sa k pase la, yon ti bagay m bezwen sou w, m pa konnen yon bagay pou fonksyone menn. Fè m fonksyone menn. Mwen fonksyone. Wi, fè m fonksyone. Bon sa m pa gen anyen menm, m pa gen anyen menm baba. Oh, misye di li pa gen anyen. Bon sa banm telefòn sa k sou ou an. Ban mwen telefòn ki sou ou an menn. Oh, gade misye, misye pa konn kijan rele m non menn. Anvan m pa kraze tèt ou la, fò w pa fè sa non. Nèg yo pa respekte mafya non menn. Shit! M pa konn anyen non. Mesye, gade yon tenten mesye. Gade yon ti piti konsa, yon ti grapya konsa mesye ka konnen vin vòlè telefòn mwen la mesye. Ah, peyi a fini vre mesye. Kouman m pran w la? Apa madanm mwen m ap pale anwo a la, m kanpe anwo a m ap pale menn, epi m gade m wè yon piti parèt sou mwen, misye mande m pou m ba l yon bagay, kounya m di misye m pa gen anyen, misye pran telefòn mwen papa. Ou pran telefòn ou, ki bò sa menm? Anwo a la menm, anwo a la misye pran telefòn nan nan men m papa. Ou konn sa k pi gwo pwoblèm mwen menm, e sim nan m genyen m bezwen men misye pran telefòn nan ak tout sim nan menm. Men ki sa, ki wòl ou di? Anwo a la menm. Kòman misye ye? Ban ti m. Ah, yon piti menn, misye wotè sa, misye pa yon ti kout kout menn. Yon ti kout kout, misye nwa menn, e misye k pran telefòn nan. Men tann mwen la, Ah, sa ban m pwoblèm. Men tann mwen la. Tann mwen la, m ap vini. Ok, bye. Men se mwen menm ki tou dejwe sa mesye. Oh, bòlèt la fini avè m, m pa fout jwe bòlèt ankò. Ay gwosè aksyon sa m fè la. Wè la, m ap plane sa pou 50 dola la, gade, m ap bwè kleren jiska leboyit soti an. Ou pa wont. Ah, monchè, gade. Ba yo may yo Ayiti, peyi an pa bon, ou konprann? Ba yo may yo ye. Yo, yo, yo. Oh, sa k genyen menm ti jèn, pou sa w moute sou mwen konsa la menm? Yo, sa w konnen pa son pwoblèm m gen la. Kisa, tout moun gen pwoblèm, sa w genyen menm? On fanm k ap rete kote m la menm bezwen minit la baz, m ka rele fanm nan, m konn kote l ye la baz. Silvouplè menm. Se fanm mwen lache m la menm, m pa. Ah, tout pwoblèm patnè se patnè manege, ou di yon ti fanmi, enben jere sa non manege, m pa konnen si sa gen minit sou li, gade pou wè, degaje w non frè m. Mèsi frè m, mèsi. Enben jere may ou non. Oh rasta e fanm mi sa tcheke m pa gen pwoblèm non mi menm. Wi, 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 alo, alo. Wi, Tito, wi. Smoking. Men kote w ye la? Wi. Wè telefòn mwen pa la vòlè l pa gen sim li pa gen batri. Sa di wè telefòn mwen la. Wi. Sa pale kaka fanm nan. Yo sa pase avèl la rase menm. Genlè telefòn nan fèmen wi menn. Pale, pale, pale. Smoking the wood to the killing the red shit. Mwen la mwen byen bwè aswè a. 50 dola, 30 dola bwa kochon. Sa pa soti asosi. Non, telefòn nan te fèmen genlè bagay la te desere. Men ok, men ok. An, ou tèl kote, men ok, m ap rive sou kounya. Ok, ok. Ok. Men non, men non, frè m. Mèsi, mèsi anpil, m ale, m ap vini, m ap vini. Ya, misye pa byen kraze fanm nan, wè sa m di w la. Kounya la m ap pèdi sim mwen la wi. Yo, yo, yo. A bon, wi men. Ki sim sa? Si mwen, monchè, e pa li te bezwen. Jis si m nan jwenn mwen, men. Alèz. Oh, mèsi anpil, patnè. Ou pa konn sa w fè mwen la, men. Men fò ta achte m yon bagay la. Pa gen anyen, monchè. Bon, e sa k fè mwen ale. Ou pa wont. Ok. Men, pa gen pwoblèm, men. Anpil respè, men. Shit, misye ban m telefòn nan kounya m pral lage la, m pral gad si m ka, gad si m ka vann li. Epa telefòn nan gentan etèn. Yo, misye di chaj telefòn mwen men. Kounya nan chaj m ta mete l la men, ban m wè. Gadon kaka mesye, jan m te renmen menm pou bagay sa ta rive m. Wè telefòn mwen pa la, vòlè l pa gen sim li manyen batri. Oh, epa misye pran batri l pran sim. Pa tou jere batri sa la papa. Fè zero wi, pase sa tou papa. A kisa m pral fonksyone? Ou menm pran w la.